Nou pote pou ou yon sitasyon ke w t ap chèche pou te konseye fanmi w, pou te konseye zanmi w, pou te konseye tèt ou tou, ou potko jwenn li. Jodi an m pote l pou ou. M ap konseye w e m espere pandan m ap konseye w lan, ou pa neglije abòne ak chanèl lan paske m ap fè yon bagay ki trè sosyal. Malgre m konnen an Ayiti yo pa vle ankadre sosyal, moun sosyal yo, yo pa vle ankadre moun ki edike yo, men m ap ba ou sa w, m espere ke ou fè le mieux de vous. So, kisa sitasyon di? Vivre à espoir, c'est bien ça, mais il faut travailler pour assurer votre espoir. Vivre à espoir, c'est bien ça, mais il faut travailler pour assurer votre espoir. Kisa sa vle di? Anpil fwa, moun yo toujou di w, so, m espere ke m ap rive, m espere ke m ap gran nèg, m espere ke m ap yon boujwa, m espere ke m ap konn chante anpil, m espere ke m ap konn jwe boul anpil, you know, m espere m ap posede yon bèl machin, m espere ke m ap posede yon gwo kay. Men kisa w fè aprè esperans lan? Kisa w fè? Se sa m vin di w. Kisa w fè pou asire esperans ke w genyen an? Paske lesperans pa mache li menm sèl. Esperans lan li menm li mache avèk efò w. Ki efò w fè? Kisa w fè pou apwouve ke w vle sa vre? Paske lè w fin di ke m espere tèl bagay, mo sa w di an yo toujou di sa l ap mache dèyè w, l ap swiv ou. Nenpòt sa w di li swiv ou. Pa egzanp lè w di konsa mwen menm m espere ke m ap yon boujwa. Sa w di an l ap swiv ou. Ou gen 90 pousan pou l rive. Men si si e sèlman si ou akonpli tout sa w dwe akonpli yo. Kisa w fè pou sa? Èske lè w fin espere ke w ap yon boujwa, èske lè w fin espere ke w ap gen machin, ou fè yon lòt bagay aprè? Se sa m vin konseye w. Esperans lan bon. Pa gen yon moun ki ka viv san esperans. E lè w gen esperans, li aprann ou kreye. Li aprann ou kreye. E jodi an, si m ka pale la pou n ap tande m, se paske mwen gen esperans e m ap travay. You know? Se paske m gon esperans. Se paske gon kote m vle rive. Se paske m gon vizyon. Ou wè li? Ki fè jodi a nou ka tande m. Ebyen, se sa m vin konseye nou. Lè w gen esperans lan, lè w gen esperans lan, li bon. E pa gon moun k ap viv ki pa gen esperans ki ka rive. Moun nan, tout sa w di li di, a, m pa kwè ke tèl bagay ap rive. Ou di moun nan, a, depi sou jan m ap gade w la, w ap rich wi. Moun nan di w, a, mwen menm, m pa kwè ke m ap gen kòb, m ap soufri anpil. Ebyen, se si e sèten l ap fè tout vi l nan pousyè. L ap fè tout vi l nan povrete. Sètadi, ou dwe viv avèk espwa. Ou dwe espere tèl bagay ka rive. Men aprè lè w fin espere, èske ou travay pou sa vre? Paske ou ka toujou espere ou pa reyisi. Men èske ou travay? La réussite dépend directement de votre effort. Ebyen, pou reyisi, kot efò w fè a? Kot efò w? Bon, w pa fè efò, kòman w pral fè reyisi? Ebyen, se sa, pou asire espwa w, pou asire vouloir ke w genyen an, pou asire vizyon w, ou oblije mete yon plan. Ou oblije travay sou plan an. Ebyen, se sa m vin di w. Lè w viv avèk espwa, li bon vre. Li bon pou viv a espwa, men èske w travay pou asire espwa a? You know? Èske w travay pou asire espwa w lan? Se sa m vin konseye w. Vivre à espoir, c'est bien ça. Mais, il faut travailler pour assurer votre espoir. Se sa m vin konseye w. Pa just gen espwa. Pa chita gade espwa. Pa chita ap swiv espwa. Paske espwa pa ka fè anyen pou ou. Espwa pa ka pote okenn rezilta avèk ou san travay. Premyèman, w ap bezwen gen espwa. Dezyèmman, w ap bezwen gen vouloir. Twazyèmman, w ap bezwen fè efò. Paske efò pèsonèl la, li konte. M sonje m te di sa nan yon sitasyon. So, gen bagay ou oblije fouye tèt ou ladann san pèsonn pa konnen. Ou oblije gen voulwa pou travay pou reyisi avèk tèt ou. Ou oblije gen voulwa pou ede tèt ou menm si w pa gen pyès atou, menm si w pa gen kote ou ka fouye men w, menm si w pa gen kote pou fouye tèt ou. Ou oblije gen voulwa pou travay. E pa espwa pou genyen, o m gen espwa papa m ap pot tèl bagay pou mwen. M gen espwa manman m ap pot tèl bagay pou mwen. M gen espwa ak papa m ak manman m m ap rive. Non, se pa sa m vin konseye w. M vin konseye w espwa pèsonèl lan. Ou wè li? Se sa m vin konseye w. Espwa pèsonèl lan. Ou dwe gen espwa de tèt ou. Mwen menm, mwen espere tèl bagay ka rive. Mwen espere m ap tèl bagay. Men se si e sèlman si mwen swiv liy. Ebyen, se sa m vin konseye w. Travay. Travay. Pa janm pè eseye. Pa janm pè eseye. Menm si w ap soufri. Pa pè fè dezan, twazan, katran soufri pou w ka reyisi. Se sa m vin konseye w. So, soufri ak espwa. Soufri ak espwa e w a rive. Mèsi. Mèsi.